La paix et grâce de Dieu soit avec vous, mes frères et sœurs, amis fidèles dans le Seigneur. Se yon reyèl plezi pou mwen, se yon kè kontan a chak fwa ke m jwenn posibilite pou m kapab pote yon grenn vèsè pou nou, pou m kapab pale nou e avanse nou pi pre syèl. Paske a chak fwa ke ou tande yon pawòl vivan konsa, li ede ou aprann, li ede ou a avanse pi pre Bondye. San oubliye kite n salye chak grenn abòne, chak grenn sipòtè, ansyen avèk nouvo abòne yo, nou kontan, nou remèsye ou, nou toujou priye Bondye pou l ba w plis opòtinite pou w kapab toujou fè entènèt, pou w kapab abòne avèk chanèl la. Nou santi nou rejwi enfiniman nan yon ti tan. Nou santi ke ou gen volonte paske nou gen videyo ki pase a 2500 e pik views pandan nou poko menm gen 300 abòne. Si Bondye mete sou kè w, n ap mande w kounye a menm abòne avèk chanèl lan pou pa rate okenn, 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 okenn nan videyo n ap gen pou nou poste sou chanèl sa. Nou gen yon grenn vèsè nou pral pataje ansanm avèk ou, se yon grenn vèsè kle e nou gen yon lidè, lidè evanjelik ki gen yon travay l ap fè nan mond evanjelik lan, nou renmen l men gen sa ke l fè tou ki pa fè nou byen, nou gen videyo sa nou pral pote pou ou tou pou w kapab dekouvri gwosè kokenn gason sa k ap fè travay sa ki koz moun ap kritike levanjil la. Gade video a jiska la fen pou ka konprann tout bagay. N ap pran yon ti poz lejèman, n ap tounen touswit. Nou kontan, nou kontan, nou retounen ankò touswit pou nou kapab pote sipèb videyo sa pou ou. Kite n salye kèlke grenn sipòtè, kèlke grenn kolaboratè enfidèl ki toujou la sou chanèl la. N ap salye Pastè Carlo Mérès, n ap salye frè Wilner Louis, n ap salye DJ Santony Mix, n ap salye frè Elinor, frè Elites, n ap salye Top Anatis, Master G, nou salye w. E jodi a nou pote yon videyo pou ou, yon videyo ki trè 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 espesyal. Se yon videyo ki fè anpil la une sou rezo sosyo e se yon videyo ki fè moun ap kritike levanjil. Sa fè m tris lè m wè yon moun pran plezi l pou fè kritike levanjil. Moun sa pa konn ki malè ki pandye sou tèt li. Jodi a nou pral prezante w yon videyo de yon lidè, jan ke n te di w li an. E san oubliye n ap fè w konn sa touswit, nou konnen yo kidnape pastè, yon lidè ki se Locha Remy, pandan l t ap sòti lakay li, li ta pral fè sèvis. Nou konn Locha Remy abitye Taba, se la l t ap sòti. Epi mesye kidnapè yo te met men sou li, yo pote l ale, pèsonn pa konn ki kote li ye pou le moman. Se yon lidè, se yon sèvitè Bondye, sa fè nou mal. Se rezon nou pale men nou pa bay enfòmasyon sou chanèl sa, nou fè fòmasyon epi nou pataje la pawòl de Dye. Jodi nou pral prezante yon videyo touswit konsènan towo sa w ap gade la a. M kwè w gentan wè kiyès. N ap pale de Pwofèt Mackenson Dorilas. Pwofèt Mackenson Dorilas te fè yon kanpe legliz Les Envoyés de Dieu akoz li t ap mennen yon seri aktivite epi l te pran yon pretèks pou envèkse prezidan Jovenel Moïse, yo te voye fèmen legliz sa. Ebyen, 2 desanm ki sot pase la, pwofèt Mackenson te sòti nan silans li pou l rebalanse menm aktivite nan legliz Les Envoyés. Pwofèt la di, se toujou menm bagay yo. Men yon bagay li di avèk tout fidèl legliz li, chak sèvis k ap fèt nan asanble an, chak fidèl dwe pote 50 goud ayisyen. obligatwaman chak fidèl dwe pote 50 goud pou kotize legliz la. Si w pa pote 50 goud sa vini, egzanp si gen sèvis 5 fwa nan asanble a, 5 fwa sa w pa pote 50 goud sa, ou dwe 250 goud e non w nan kay. Si w fè 10 fwa ou vin nan sèvis 10 fwa sa w pa pote 50 goud sa, non w nan kay. Paske fòk ou peye 50 goud sa. Ou sezi? Se deklarasyon yon lidè ki se pwofèt Mackenson Dorilas. E nan yon premye videyo li te soti, li te di sa, e yon dezyèm videyo pwofèt lan soti, li pwal moutre, li gen 5 fèy papye nan men l, nou pral moutre w yo, 5 fèy sa yo gen non moun ki ranpli, ki dwe 50 pèso, 50 goud yo. E l di gen moun li pwal lakay yo pou l al chèche kòb sa yo. Paske fòk ou kopere nan asanble a. Paske fòk legliz lan kouvri. Nou poko ap di anyen. Nou pwal fè ou fin gade e tande videyo a. Apre nou pral ba w kèlke grenn vèsè pou n moutre w Pwofèt Mackenson oubyen lidè oubyen pastè Mackenson pa gen okenn rapò avèk Bondye. S on nèg k ap fè kòb li pou l mete nan pòch li pou l anrichi tèt li. Men sa pa vyen de Dye. Ann swiv videyo a ansanm avèk mwen. Nou gon fason ke nou pral fè konstriksyon legliz la. Kòman? Nou di chak sèvis k ap fèt anndan asanble a, chak fidèl dwe bay 50 goud. Mwen te di, si gon dimanch ke w pa vini, lòt dimanch lan w vini, w ap peye de 50 goud ni pou dimanch ou pa t la, ni pou dimanch ou la a. M sot fè yon konsta la. Wè, yon premye fèy, yon dezyèm fèy, yon twazyèm fèy, yon katriyèm fèy, yon senkyèm fèy ki nan men m. Tout fèy sa yo se fèy moun ki gen non yo ladan l ki pa, ki, ban m ap, ban m, tande. Nou gen Lò Jak Eniz ki dwe 10 madi. Li dwe 10 jedi, 11 dimanch. Ki pa bay 50 goud la. M te mande pou n te chache adrès yo mwen, m pral dèyè l lakay yo. Pase fò m kouvri legliz la. Hein? Ou gen adrès yo? Fò legliz la kouvri. Nou gen Sen Jou Manit ki dwe 13 madi, 13 jedi, 13 dimanch. Nou gen Diena Isméus ki dwe 5 madi, 6 jedi, 5 dimanch. Nou gen Jean Utilia. M pa konn si Jean Utilia la. Li la? Epi m panse yo te ka wont yo tou leve vin peye l. Li dwe 7 madi, 7 jedi, 7 dimanch. 50 goud sèlman, ou kite l moute sou ou konsa. Nou dwe twò di, bann bout fè. Mèsi ou menm ki tap swiv videyo an ki konpwann sa pwofèt lan te di la e lis non moun ou wè li site chak grenn moun endistenkteman men konbyen ou dwe ou te pase nan tèl sèvis ou dwe 7 dimanch ou dwe 7 vandredi ou dwe 7 madi sa baw yon total men konbyen e fòk ou pote lajan sa yo vini. Nou prale nan dirèkteman selon liv. Bagay yo pa ka fèt konsa. Selon 2 Korentyen chapitre 9 le vèsè 7, ki sa l di? Selon apôtre Paul, jan Bondye fè l konprann bagay yo. Apôtre Paul di nan bay gen benediksyon e nan bay ositou gen malediksyon. Apôtre Paul di se pou chak moun Bay jan yo te deside nan kè yo, san yo pa regrèt anyen. La pwofèt Mackenson pa kite moun yo bay selon jan kè yo deside. Tande, san yo pa regrèt anyen. San moun pa bezwen fòse yo. Paske Bondye renmen moun ki ba kè kontan. La se fòse pwofèt Mackenson ap fòse moun yo bay. La Bib nou di trè klè, dans le livre Egzòd, je kwa, li di, piga w al nan sèvis Bondye avèk men w vid. Tande byen wi. Piga n al nan sèvis Bondye avèk men nou vid. Si w gen kichòy fòk ou pote pou w kopere. Men li pa di tou si ke ou pa gen kòb pou w peye pou w mete nan ofrand pou w rete lakay ou. Paske kòb ou bay lan se pa Bondye ou ba li l. Se pa Jezi w ba li l. Se pa zanj nan syèl yo bay kòb sa. Kòb sa w ba li pou l sèvi ou menm menm ankò. Se avèk menm kòb sa pou y achte chèz oubyen ban mete legliz lan. Se avèk kòb sa si gon moun nan asanble an ki malad pou yo jwenn pou yo kopere pou yo voye l lopital. Se avèk menm kòb sa. Si gen yon moun ki lopital, ki nan prizon, pou pastè a kapab al lonje men ba l. Anpil moun panse lè yo kopere legliz se Bondye yo bay, se Jezi yo bay, non. Moun sa yo pa sèvi ak lajan. Men lè w bay kòb lan, se ou menm menm li sèvi ankò. Men jan n wè pwofèt Mackenson ap fè l la a, monchè, li nètman diferan avèk sa Bib mwen an di m nan. Chak moun dwe bay selon jan kè yo di yo pou yo bay. Chak moun dwe bay san ke pèsonn pa fòse yo bay. Epi Bondye renmen moun ki bay avèk kè poze. La, moun sa yo, gen moun ki pote 50 goud lan vini, se paske pwofèt lan fòse yo, yo oblije vin ak 50 goud la. Men dèfwa se sèl 50 goud lan moun nan gen lakay li wi. Mwen pafwa m konn al legliz m gen sèl 25 goud nan pòch mwen. M pa bay li nan ofrand non. Si m fin bay 25 goud la, wi Bondye ka ban m se vre. Men si m fin bay 25 goud la apresa lè m sot deyò m santi m ta bwon dlo, kounye a m ap di si m konnen m pa t peye ofrand. La m peche m pa bay li avèk tout kè m. Si se 10 goud m ka bay ladan m bay 10 goud. Bondye p ap pini m pou sa. Fanm vèv, vye pòv la ki te nan sinagòg lan, lè tout mesye yo t ap depoze lajan, li te gen sèl yon ti santim nan men l, li depoze l. Enben, li te beni. Mezanmi, m vle nou konprann vèsè sa byen lidè m yo, nan 2 Korentyen chapitre 9, le vèsè 7. Kite moun yo bay jan kè yo deside, pa fòse moun yo bay. Bondye renmen moun ki bay avèk kè poze. Pwofèt Mackenson silteplè fason wap fonksyone an pa nan liy Kris la. M swete ke videyo sa ede m pataje l afen ke plis lidè kapab rive dekouvri kiyès Mackenson ye e Mackenson kapab rive nan yon moman tou pou l pran konsyans. Pou l wè sa ke l ap fè an li pa bon. M swete Bondye nan amou l kapab pran kontwòl lavi nou, beni nou an abondans, pou l kapab fè wout nan lavi nou. Pou kèk fo lidè sispann zonbifye pèp Bondye a. E gen yon gwo malè ki pandye sou tèt nèg sa yo. Y ap fè lajan se vre. Y ap gen bèl kay, y ap woule bèl machin se vre. Men, pita pral pi tris pou yo. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w. Tchenbe rèd pa moli. Jan 3 vèsè 16, Bondye sitèlman renmen lèzòm, li voye sèl Pitit li an mouri pou l kapab ban nou lavi. Tchaw, n ap ri ankò, devi chak grenn kretyen se pou y al nan syèl.